Tout bagay anfòm wi papa m nan. Tout bagay anfòm. Fò wè jan man wi. Tout mwen Ayiti ti mepri a te fè yon move kwaze. Jodi a nou fè 4 èdtan ap goumen. Brase lide. 4 èdtan n ap pete bal. Wi, anwo Kafou Lavil. Yo te bezwen fè, yo te bezwen fè patwon yo plezi. Yo te bezwen fè Pwofàn plezi. E Pwofàn se ansyen depite a? Pwofàn se ansyen depite a? Pi fò bagay fini. Fè Ti Mepri pale, Ti Mepri pran bal, yo kraze. Zam zou, chire m, m tchwe sa, m vin avè l, m pran zam nan nan men l. E kiyès ou chire a la? Kiyès ou pran zam nan nan men l la? Pantalon chire. Pantalon chire? Wi. Ok, misye mouri oubyen li? M tire misye, m pran zam nan nan men l epi m vin ak ou a, wè sa m di w, paske m te pale nèg yo mèt mwen. Nèg yo anmède m twòp. Y ap travay nan gouvènman, yo jwenn papa yo Pwofàn, k ap sponsò yo lajan tout jounen, yo ba aksè, yo ba yo aksè nan bouk Ti Rivyè, ap pede fè sa yo vle. Ou wè sa m di w menm? Se kòmsi nou menm, yo pran nou pou yon pil pay, malgre nèg la li menm, antanke yon pwofesyonèl, tout jan m fè pou l aranje demestive mwen pou m ka lib, pou m fonksyone, se kòmsi yo demontre yo p ap fè peyi vre, se mouri pou m mouri. Men Pwofàn, m p ap ba w manti, jodi a chire. Oh, non. Wi, bòs Morin. M salye tout moun yo. M te gentan salye yo deja. Men kòm nou reprann ankò, m resalye yo ankò paske moun yo se se moun pa nou yo ye. Tout moun k ap viv Ayiti, nou se Ayisyen, nou se yon sèl fanmi, yon sèl ras. Mwen menm, mèt Morin, m pa t janm vle pou bagay sa a te rive jiske la. Paske m preche lapè deja. E m fè sa deja. Tout moun k ap viv Okap, e nan nò, nan sid, nou menm nou gen kèk tan, nou apre de 3 mwa depi lè bagay la te fin pase a, nou pa janm al sou wout nasyonal la. Paske nou te prè pou lapè, se Ayisyen nou ye. Malgre se Pwofàn ki vin fè tout sa l fè yo, jodi a la, menm pa menm ak de nesans mwen nan men misye, menm paspò Luckson nan men misye, tout bagay yo nan men l, jodi a wè kijan l kanpe, l pa janm di anyen, li demoutre ke l pa rekonèt nou. E Odma, ou di ak de nesans ou nan men Pwofàn? Brase lide. Wi, sa m ap di a patwon m nan ke m jire sou vi m, ke tout sa m fè nan vi m, tout kont mwen nèt aswè a. Ke m mouri, mèt mwen. Nou gen 4 bagay nan men Pwofàn, li 4 sòlda. Wè sa m di w menn. M gen Luckson gen paspò l nan men misye, Jeneral Luckson paspò l nan men Pwofàn. Depi anvan pyès bagay sa yo pa t ko rive la. Mwen menm ak de nesans mwen nan men m ak tout atestasyon an, tout nan men Pwofàn. Wè sa m di w? Enben jodi a la a, li vin parèt de bagay li wè se mouri pou m mouri. Men mèt mwen, Pwofàn pa Bondye. Nèg yo pa Bondye. Menm lè w te pran yon ekip bandi pou vin tiye yon moun, fò yo konnen m gen nan men m tou. Wè sa m di w menn? Paske mwen menm, tout pale m ap pale, si m se nèg ki te inosan m t ap gentan mouri deja. M p ap ba w manti. Epi, tout sa moun ap di m fè mèt mwen, si m te konn fè yo vre, m se yon non nèg, m t ap gentan mouri deja paske Bondye t ap pati kite m, lesen m yo t ap pati kite m. Paske mwen menm m se yon nèg ki pa janm fè zak malonèt. Sa ka rive, ou ka byen avèk yon nèg nan yon twoup, li fè yon bagay, men lè l fè l la, mwen menm depi moun nan vin kote m, m toujou blame l. M toujou blame l e m toujou konn kisa pou m di moun nan, m toujou konn. Si se fè m fè l jwenn bagay la, m fè l retwouve l. Paske mwen m se yon nèg konsa m ye, m klè avèk konsyans mwen. M ta renmen viv tankou moun, m pa ta renmen viv tankou bèt. Si jodi a la, pou wè nèg la, mèt mwen, an n klè. M se nèg la aktyèlman la m ap di w sa, m gen 39 an depi m ap viv. Ou wè sa m di w? Se sou katran ou depite, ou pa ka di se pa sou manda Pwofàn nan ou vin tande non m. Èske lè manda Pwofàn nan, lè Roro te depite, ou te konn tande non m nan bandi? Non, m pa t tande non. E pa sou Pwofàn nan la a ou vin tande. M gen 39 an mèt mwen, m fè 35 an m ap viv. M pa janm an rapò a lapolis. E kèlkeswa yon tribinal, m ta renmen pou yon nèg al mande nan yon tribinal oubyen yon kote pou yo mande èske non Odma te nan lis depi l piti? Èske Odma te nan lis depi l te gen 20 an? Èske non Odma te nan lis depi l te gen 30 an? Èske non Odma te gen lis lè l gen 32 zan? Enben se sou manda Pwofàn nan, Pwofàn vin pran m, li vin fè jan de bagay sa yo. Enben jodi a la tout moun vin ap pete m moun m ye a, li lage bandi nan mouda m, li lage lapolis nan mouda m. E pa gen yon moun ki pou di yon mo, paske li menm li nan gouvènman, l ap fonksyone avèk papa l Jovenel, l ap fonksyone a premye minis, li gen aksè, li bay nèg yo tout aksè, li bay nèg yo pou yo pran bouk Ti Rivyè, lè yo bezwen manje l voye al manje tèl kote, pou yo ka tiye Odma. Men m panse lè yo fin tiye Odma, nèg sa yo, li te gen pou l al trete yo pi mal ke mwen menm wi. Paske se nèg sòt yo ye. Paske yo pa sot nan vant yon malere malerèz. Y ap gade de tèt yo sèlman. Si yon nèg, m fin fè lapè avèk yon nèg yon menm baton. Se pa t mwen menm ki te mande lapè non papa m non. Se pa t mwen menm ki te mande lapè. Men mwen menm, m te kwè pou m te fè lapè. Lè misye vin rele l vin mande lapè, m vin tèlman kontan, m vin an jwa. Paske m wè e de ti. di, enben oke. Misye fin pale, m tande jan misye pale, mwen menm, m pa al fè swit anba pawòl li yo, m tou kontinye. Wè sa m di w? M tou kontinye, m demoutre sa vle di tout sa misye di yo se sa. E tandiske yo pa t sa vre. M pa t al vizite kenn drag a misye vre. M pa t pase a misye vre. E m pa t ap janm fè sa. M konnen nèg sa yo tèlman rayi m. Kote m ta pral pati avè yo pou m ta al pran pòz kanpe a de avè yo? M pa t ap janm fè sa. Men piske se pou rekonsilyasyon, se pou tout moun ka viv lakay yo, m aksepte. M aksepte tande, m aksepte viv pou moun tankou moun. Enben, sou de twa jou, misye rele m, li di m, monchè, Rodman konn sa k pase. Li pran drag pa l la, l al fè travay pa l. Mwen menm, pou m pran drag pa m nan, m al fè travay pa m. M di misye, ki travay m genyen? Drag la, m pa ka pran l pou m al sekretè m avè l. M di, dayè, drag la ap netwaye pou peyizan yo ka jwenn dlo. Èske se mwen menm ki pou ale pou m al pran drag pou m al bay? Drag la, sa w konnen m fè? Lè drag la ap travay, l ap netwaye kannal pito. M achte kès byè bay nèg yo. M achte konbyen towo pou bay nèg yo pito. M di mesye, travay peyizan an n ap fè. Fòk nou ankouraje nou. Wè sa m di w? Gen de lè m pase m la, Èske jodi a, Odma, èske jodi a Ti Mepri atake w? Alo? Se Ti Mepri k atake w jodi a? Wi, avèk tout kòlèg li yo. Avèk chèf goumen nan, se pantalon chire ki chèf goumen misye. Wè sa m di w? Sa vle di ke kounye a la, lè misye vin wè sa mèt mwen, kounye a la, e nou pale de lapè, misye vin di m pran drag la. Apre sa, kounye a men, menm kòlèg li yo ankò, li gen, m pa konnen si nèg yo genlè moute sou tè l nan ling bò lakay li. Kounye a la, misye rele m, misye di m valè l ap pèdi, nèg yo ap moute sou tè bò lakay li, valè l ap pèdi, pou m fè tout mwayen pou m bloke dlo a pou li. M di non monchè Ti Mepri. M di dayè dlo a te bloke sou konsyans mwen deja. Jodi a, Jodi a ou menm, si w pral bloke l, ou pral bloke l sou konsyans ou. Men mwen menm, dlo a mwen, m pa t bloke l. Malgre tout sa moun t ap di kannal la te sal, m pwouve sa deja, m al avèk jounalis pou wè kannal la te sal. Enben, lè m di misye m pa nèg yo, m di nèg yo ou vin avè nèg yo pou vin tchwe m. Avè nèg yo te konn mete w vin goumen avè m. Jodi a, m pa ka al bloke dlo pou ou pou avè nèg yo. Wè sa m di w? M di ou gen pwoblèm avè nèg yo, e nan dayè menm kote nan twalèt, menm kote nan pise. M di m pa ka fè sa pou ou. Misye di, enben, si m pa ka bloke dlo a pou li, batay li ye tonton. M di, enben frè, m pa t janm pa w non menn. M di senpleman mwen menm, fè l klè pou tout pèp la wè. Enben, kounye a la, m p ap ba w manti, tout pèp la wè. Misye kanpe, l fè odyo, li di w li pa di kannal netwaye, li pa di kannal pa netwaye, li pa bay ekskavatris regle anyen pou li, goumen l ap goumen. Enben, depi yè m te pale w, èske m pa t di w m t ap kwaze Kafou Lavil a nèg yo? Enben, jodi a la, sa fèt. M kwaze a nèg yo depi nan inè la. Pou rive nan bout lè yo la, monchè, m p ap ba w manti. M kite kèk grenn atè, wi. Men, ou gen, ou gen. Tout goumen pa fèt, tout goumen pa fèt a menm plan. Jodi a, m moute yon lòt plan pou yo. Wè sa m di w? Ou gen kadav e pantalon chire nan men w la? Wi, pantalon chire nan men m la, wi. Kadav la nan men m, zam nan nan men m, tout bagay nan men m, wi. Ki zam? On otomatik oubyen on pistolè? On kadach, on chaje a kwòk 101 bal. Nan men m la. Ou ki, on kalas? On AK 47. 101 bal li pran. Kadach a kwòk yo. Li nan men w. Li nan men m la, wi. Kadav la nan men w la. M ap fè plezi, m ap siye l, m ap lave l, m ap grese l. M ap grese l pou Pwofàn, paske lòt jou Pwofàn te pase nan ling nan. M te di w sa deja, Pwofàn te pase pa Yankou. L ale Ti Rivyè. Men sèt fwa si, m p ap ba w manti, sèt fwa si, li mèt te cha ki konnen l ka akonpanye Pwofàn pou l moute Ti Rivyè avè l, fò m konnen sèlman. Paske lè misye sot nan bouk la m konnen. Men si m konnen nan lè misye te nan bouk la Mèt Moren, m p ap ba w manti. Nan jou a, m pa kwè t ap gen pitit gason non. Paske m t ap kreye tout estrateji, se swa m te mouri men m t ap tiye misye kanmenm. Paske m tande misye gen yon kò nèg dèyè l, men pa gen pwoblèm. Jovenel ba l yon kò nèg met dèyè l pou l toujou fè jèn gason yo sa l ap fè a. Pou l toujou mache. Kòm li prale pou senatè, pou l toujou vin bay moun zam. Pou l toujou vin kraze komin nan. Wè sa m di w? Enben, sa p ap fèt ankò. Gras a Dye. Nou menm nou pa bezwen kandida. Sa ka rive yon moun poze kandida avè Roden ka respè l. Men mwen menm, nou menm nou pa nan bagay sa. Nou pa nan afè eleksyon a moun. Wè sa m di w? Nou pa nan goumen pou moun nan eleksyon. Paske sa k rive nou la, se sa ki make lavi nou pou tout vi nou. Wè sa m di w, baz? Èske w ap, w ap, w ap. Lapolis, prezidan an, lapolis, prezidan an pa janm konn sa. Li pa janm konn sa n ap sibi. Li pa janm konn ki pèn n ap mennen. Yo, fò misye konnen se yon Ayisyen l ye tou. Fò misye konnen sa k rive nou an te ka rive l. Paske se nan bèl pawòl nou pran. Pa gen yon moun ki pa ta ka ba l yon bèl pawòl tou. Wè sa m di? Si yon nèg konnen sa k rive nou an se rans, Bondye k fè tou nèg la gen pitit, li gen madanm. Yon jou, Bondye ap fè pitit li tonbe nan menm sa nou te tonbe a. Èske w ap remèt kadav pantalon chire oubyen n ap kenbe, n ap antere li? Oh, si nèg sa yo, lè, si yo te pran m, si yo te pran nou, ou panse yo t ap remèt kadav la, e pa videyo yo ta pral pran, yo ta pral fè yon seri de bagay? Ok. Antoulèka, mwen, m p ap ba w manti, kadav la la, m p ap ba w manti. Rache misye, n ap pran yon nou mete l. Rache? Wi, nou gentan rache misye pak an pak, wi. Ok. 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 E, men èske batay la kanpe la, nan Ti Rivyè, oubyen batay la ap kontinye? Mwen, m pa di l kanpe kounye a la, mwen menm, mèt mwen, ou konnen m pa t ap anmède moun. M toujou rete sou stil mwen, si yo vin atake m, menm kout bwa, men yo pa vin atake m. Lapè retabli. Mwen menm nan sektè pa m nan, mwen menm, m pral kreye estrateji pou m mete lapè mwen menm. Èske Ti Mepri, èske sòlda dèyè do m, Ti Mepri pran bal? Lapè. Monchè, m ap kreye tout mwayen pou m mete lapè a. M ap kreye tout estrateji pou gen lapè. E kòmanse gen lapè deja. Tout bis yo se la yo pase, bis Ti Rivyè yo. E la, e la sa vyen yo pase. Èske Ti Mepri pran bal ou pa konnen? Si gen chofè bis k ap tande m la a, yo ka rele m. Paske se la yo pase. Lè yo pase la, mande yo konbyen kòb yo bay. Mande yo si nou konn gade yo nan je. Nou menm nou pa la pou bagay sa yo. Paske sa nou fè bon an mèt mwen yo p ap janm pale l. M te di w sa deja, lòt jou, pantalon chire kidnape yon moun. Li pran 60 000 dola nan men l, Ti Rivyè. Ou janm tande sa pale? Bandi gouvènman, bandi pwofàn. Sa p ap janm pale. Se li k mete yo nan Ti Rivyè. On nèg ale kidnape yon moun, a pil zam, l ap pase devan komisarya, polis pa di l anyen, sa l ye? Li legal? Di m sa w panse. A di l ap pase, pantalon chire konn pase avèk pil zam devan komisarya, yo pa stope li? Wi, wi, plizyè fwa. Oh, nèg sa yo pase devan komisarya al arete moun. Nèg yo, moun nan komisarya, nèg yo al pran yo vin fè jijman lakay yo wi. Oh. Ah, monchè. Oh, mèt mwen, sa fèt anpil. Si yon moun ta pale sa, se kòmsi si se te Odma, sa t ap pibliye. Paske m an afè a gran nèg. Depi w an afè a gran nèg, mèt mwen. Depi w an afè a gran nèg, e bon zye e sèlman k ap sipòte w. Paske li menm, li konnen lajan ka fè tout bagay, e Bondye la, Bondye di manti, monchè fèzè, lajan pa ka fè tout bagay vre tande, se mwen menm ki granmèt la nan sèm. Paske tout sa m ap di yo, si se pa t misye ki te konn fè m yo, jodi a m pa panse m t ap la ankò. Pou sa misye fè kay bòkò dèyè m mèt mwen wi, wè sa m di w, pou sa misye fè, pou sa m konnen li pase nan bandi l fè, pou sa l fè kay bòkò, pou sa l fè nan leta. Wè sa m di w, e pa dat m ap jwenn atak lapolis. Kounye a m vin jwenn se atak bandi sèlman m ap jwenn. Poukisa? Brase lide. M pa gon tè pou m ade a nèg yo. M pa gon bèf papa nou te mouri kite pou m ade avè yo. Yo pa gon tè m moute sou li. Ban m rezon goumen an non. M pa al lakay yo pou di konsa m al vòlè lakay yo, m al fouye kay yo. Ban m rezon goumen an non mèt Morin. Sa vle di la, e nan moman la, ou di. Sa vle di pou yon goumen fèt mèt Morin, fò gon rezon, fò gon tit. Oubyen swadizan nèg la te gon machin, m sezi l nan men l. Oubyen swadizan nèg la te gon motosiklèt, m vòlè l. Wi, paske yè swa w te di m se, yè swa w te di m lapè, e sou lapè a nou rete. Mwen m te konnen pa gen goumen te fini. Wi, nou menm, nou menm, e pou lapè n ap travay. Mwen m p ap ba w manti, mèt Morin, mwen m se yon Ayisyen. Nou sipoze viv tankou moun, nou pa sipoze viv tankou bèt. Nou ta sipoze viv tankou frè, pou len lòt bay lòt konsèy. San se pa sa nou p ap janm ka gon peyi. Se sa k fè m toujou di sa, mèt Morin, se pa kraze yo kraze gouvènman sa pou yo rekonstwi l, nou p ap janm gon peyi. Paske, anojou, gen zam k ap debloke la pou nèg pi rèd. Wè sa m di w? Gen zam k ap debloke, gen nenpòt 50 M 14 k ap debloke, gen nenpòt 150 M 14 pou Latibonit la, gen nenpòt 150 Galil, gen nenpòt 150 Kadash. Sa vle di p ap janm pa gen bandi. Sa ka rive nèg la pa ka rive sou mwen ankò. Paske nan ritm kanpe a, nèg la ka toujou konnen apre de twa jou sa ka vin pale. Wè sa m di w? Paske nèg yo se konsa yo ye. Lè yo vin avè w, y ap ba w may, yo di w lè yo bon, y ap fè sesi, y ap fè sela. Bon, mèt Morin, pou yon nèg, m konn ranje machin pou pwofàn wi menn. E sa k fè m di w mèt Morin, se sèl Bondye sèlman. M konnen gon jou Bondye ap fè misye tonbe anba men m kanmenm. Men lè kanpay m ap pran misye kanmenm. Gade misye mèt te nan pami chèf. Fò chèf yo ouvè ban m tire misye epi yo mèt arete m. Wè sa m di w baz. Wi. Si ta gen leta vre, si ta gen chèf vre, yo ta sipoze ouvè ban m tire misye, yo mèt ta arete m. Apre m ta peye pèn pou sa m te fè. Men kòmansman se misye ki te fè l baz. Wè sa m di w menm. Sa vle di e nan moman la e gen kout bal nan lòt kote. Èske Ti Mepri pran bal? Wi, a pye sa kraze. Pye Ti Mepri kraze? A wi. Nou pral fè yon kontak pou nou Pou nou wè si n ka pale a Ti Mepri lè m fin pale avè w la. Pou nou konn si pye Ti Mepri kraze. Paske fò n chache enfòmasyon tout kote. Mèsi Odma. Brase lide. Yeah. Mèsi bokou. Mèsi tout papa. Mèsi papa m.